avèk Maestro Brutus la jodi a nan One Show Pam sou Alan TV 578 avèk Maestro. Maestro, kòman w ye? Mwen anfòm, m ap di tout moun mèsi ki kontinye ap sipòte Zenglen. Nou ka wè sante djaz anfòm, mwen anfòm. Donk nou sou One Show Pam, yon emisyon k ap fè yon travay de pwomosyon pou la mizik ayisyèn san kondisyon. Donk se Brutus kòm anonse, e nou live, nou anfòm, n ap boule. Maestro, nou wè djaz la la jodi a, sante djaz la anfòm se vre. E men pandan nou fè yon live la, nou te gen yon 400 moun avèk nou, tout moun ap mande pou Wed la. Wed te Ayiti avè m, nou t al fè pwomosyon paske nou gen toune ete a k ap kòmanse pwochènman, men misye rate vòl li. Misye rate vòl li maten an, donk avèk JetBlue, nou oblije paske se yon djaz pwofesyonèl nou oblije, men Wade pa la se paske l rate vòl li, donk tout bagay anfòm. E kòman toune Zenglen an ye? Bon toune Zenglen l ap kòmanse Okap, l ap kòmanse Okap le 4 out, n ap jwe nan Feu Vert Night Club, Zenglen ap jwe pou kont li epi n ap pran avyon nou moute Pòtoprens. Epi Zenglen envite nan 69 vyèm anivèsè Septentrional, Septentrional nan Marriott Hotel a Pòtoprens, le 5, samdi 5, se nan Marriott Hotel a Pòtoprens, se la randevou a ye, Zenglen Septentrional. Epi n ap kontinye fè toune a. Gen Zenglen T-Vice, gen Zenglen Klass, n ap jwe ak tout djaz yo kòm dabitid. Bon, e ba yo, ba yo bese konsiderableman. Nou oblije rantre bak nan studio pou n travay. E septanm, oktòb nou oblije sòti yon bagay kanmenm. E m wè Lapòt anndan djaz la, e m wè Level anndan djaz la. M konnen Dano deja anndan djaz la avèk Drasso. Men m wè Lapòt avèk Level. E èske mesye sa yo anndan djaz la? Wi mesye, ou konnen Zenglen an, nan pwodiksyon o nivo mizikal nou pa janm bese nivo a. Donk se sa k fè ou wè nou toujou chwazi the best talan, moun ki gen talan, ou ka wè 2 pi gwo gitaris, 2 nan pi gwo gitaris, ou ka wè Lapòt ap jwe, Level ap jwe, se paske nou vle toujou ofri fanatik konpa the best of Zenglen. Zenglen ke yo abitye a, Zenglen ke yo konnen an. Donk Lapòt avè nou, Level avè nou, konpa dirèk devan. Ok, nou tande Lapòt, Level, mesye sa yo entegre anndan Zenglen nan moman an. Definitivman mesye yo, m pap di Lapòt paske Lapòt kòmanse li te avè nou dans le passé, li retounen l ap gig avè nou, men m ap vin anonse nou ki stati li pi devan men m pap afime ke l avèk Zenglen nan moman. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil maestro. Mèsi a la pwochèn, mèsi Alan TV. Mèsi Show Pam k ap fè yon travay de pwomosyon pou la mizik ayisyèn. Mèsi tout moun sipòte Zenglen se sipòte la mizik ayisyèn mèsi.